Ayiti, nou pa Brezil ou ankò nou pa Lafrans, nou pa Ajantin, whatever. Nou se Ayiti, ok. Nou kalifye. Imedyatman n kalifye a, nou gen dwa pou nenpòt sa n vle a. Nou gen dwa pou n gen anbisyon. Fòk dirijan yo raple jwè yo sa, ke yo gen dwa pou yo gen anbisyon, ke yo gen dwa pou yo kwè nan tèt yo, ke yo gen dwa pou yo bat lestomak yo pa moman, ke yo gen dwa pou yo jwe yon foutbòl ki boure avèk anbisyon. Lè m di foutbòl boure avèk anbisyon, sa pa vle di ke w pral jwe yon foutbòl posesyon pandan 90 minit, non. Li vle di ke lè w gen chans ou an w ap pran l afon. Se konsa m wè l. E se sa m wè ki manke. Se sa m wè ki te manke. Anpil jeu an retrè. Poukisa? Paske nou pa t gen yon plan vrèman nan kòmansman match la. Poukisa? Paske nou t ap defann pou defann. Anpil fwa w ap wè lè mesye yo gen balon an, gen de twa jwè ki vrèman vle al devan rapid, epi yo fè pas la an retrè. Ou sinon, yon lòt moun jwenn boul sa. Se pa moun ki gen foug pou l monte a boul la. Li pa ka konsa. Nou gen balon an, fòk nou gen yon